soit avec vous. Dis béni soit l'Éternel. Gloire à Jésus. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Jésus vivant. Jésus vivant. Jésus réel. Jésus réel. Jésus réel. Mwen kontan anpil dèske aswè a mwen gen chans pou m la nan mitan w e adorè. À l'agneau qui est assis sur le trône, soit notre respect, notre gratitude, notre louange, notre action de grâce. Seigneur Dieu Tout-Puissant, se pou nou yon privilèj, o Dye, dèske nou jwenn pou aksepte nou, pou aksepte enskri non nou dans les parvis célestes, o pwen ke ou ba nou dwa pou nou manm de la famille de Dieu. Sa, li pa sòti de ki nivo detid ke nou te fè, sa pa sòti de ki ras ke nou te sòti ladan, e sa pa sòti de ki koulè po nou, sa pa sòti de ki jan nou rele, men sa sòti tou senpleman de Sovè ki fè gras a tou kè repantan. Aswè a, Bondye, nou gen pèp ou ki chita. Jou samdi se yon jou de repo. Jou samdi se yon jou pou prepare dimanch swa dan kilt 6 è ou kilt 9 è, ou pou prepare la nouvèl semèn. Men nan sikonstans de batèm, enben aswè a vin yon sware de pwovizyon. Pandan gen moun ki ta nan mache a, ki ta gen yon poul nan men l, ki ta nan mache a, ki ta gen yon bèt wouj nan men l, ki ta gen yon lo chadèk nan men l, men l vin ka Bondye pou l vin chache yon lòt nouriti, bagay yo pa vann okenn kote, sinon ke lakay Bondye. Gen moun ki la aswè a, enben, li pa byen, men l bezwen yon grenn mo nan bouch ou. Gen moun ki la aswè a, Seyè, li gen de grann desizyon ke l pral pran, men l bezwen konnen sa Bondye di nan sa. Gen moun ki la aswè a, li gen tout semèn nan yon dlo ap woule nan je l, paske gen yon bagay ki rive l, li pa t swete sa, men li vin aswè a, li bezwen konnen kisa w ap di avè l, paske gen moun ki voye l jete, moun ki pi pwòch li a di yo fin avèk li. Men erezman, se pa Bondye ki fin avè l. Gen moun ki la aswè a, kè l sere, lè l gade agoch adwat, li wè l pa gen moun. Men fè l konnen, Bondye se yon Dye ki la pou tout moun ki pa gen moun. Bondye sa a, se yon Bondye ki dispoze yon pwanye de men pou tout moun ki febli. Bondye sa a, se yon Bondye ki dispoze pou bay yon sourir a tout moun k ap dòmi pou kont yo nan yon sèl chanm kay. Si yo ta dekonpoze pandan lanui, pa gon moun ki pou pase menm yon alkòl nan figi yo. Bondye sa a, se yon Bondye ki an tou tan e an tou lye. Fè chak moun ki la aswè a, li legliz la, nan miltitid pèp sa a, zye pastè a pa ase pèsan pou l wè l nan kwen kote l ye a, paske pastè a se imen. Men ou menm Bondye gen zye w k ap tounen aux quatre coins de la terre. Kote l ye a, ou wè li. Li pa gen pitit, s on vèv li ye. Ou konn kijan l dòmi. Ou konn konbyen kòd li mare vant li. Ou konn konbyen nwit li fè san somèy. Ou konn konbyen fwa l leve chita nan nwit la paske l gon doulè k ap ravaje li. Medikaman fini, li pa gen posiblite pou l achte ankò. Men ou di nan Sòm 103 vèsè 14, Tu sais de quoi nous sommes formés. Tu te souviens, Seigneur, que nous sommes poussière. N ap mande w aswè a, anpil fwa pastè a leve kanpe sou chè a, l ap mande pou priye pou malad yo. Men ke sware sa a, Seyè Dye, kapab yon sware espesyal, kote ke les mains de Dieu ap pase nan asanble a, sila k ap soufri, sila ki malad, sila ki gon boul k ap fòme nan sen li, alelouya, ke la main de Dieu kapab manyen sen an, sila ki gon anba ti vant, ki kòm yon pwa lou, li pa ka leve pye li, sila ki gon emoraji ki pa vle rete, ke la main de Dieu kapab bouche vàn san sa a. Seyè Dye Toupwisan, ou menm ki pa gen tan, ou menm ki pa gen sikonstans, ou travay nenpòt ki lè, biwo w la ouvri 24 sou 24, Seyè Dye. Souvan nou konn ap gade lopital, medsen an grèv, medsen lage malad yo sou beton an, yo pa antre lopital la, y al fè wout yo, paske yo pa touche. Men ou menm, Dye de konpasyon, ou menm ki t ap pase bò pisin de Betesda a, ki te jwenn malad sa ki te gen 38 an, tout malad geri al lakay yo, men li menm li te rete la. Petèt se yon kòbya l t ap tann vin chèche l. Petèt se anbilans, alelouya, li t ap tann vin chèche li. Men Seyè, ou te parèt bò pisin nan, ou te di l, Veux-tu être guéri? Il dit, Seigneur, je n'ai personne pour me jeter dans la piscine quand l'eau est agitée, avant que j'y vais, un autre descend avant moi. Ou te di, Lève-toi, prends ton lit et marche. Aswè a gen moun ki bezwen yon pwanye de men nan men w. Gen moun ki bezwen yon rega nan men w, Seyè. Gen moun ki pèdi jwa li, li pèdi jwa li, li pèdi souri li. Gon pawòl yo te di l depi lè a kè l sere. Apeti l koupe, l ap desann, l ap fini, l ap desann dans les profondeurs des eaux. Men pran men ni, pran l pa la men, Senyè Dye, mete l kanpe. Li mache nan legliz, men l nwaye nan foul la, pèsonn pa konn kòman l ap viv. Li chita nan ban, li pa gen kolonn, li pa gen patizan. Ou konnen kòman legliz ap dewoule jodi a, se yon kesyon de kolonn, se yon patizan. Li menm li lage l pou kont li. Li pa menm avèk pèn pou moun ba l lamen, yon lamen benevòl. Men li pa gon moun ki ba l yon akolad. Seyè, li merite yon akolad nan men w. E lè l fin pran akolad la, pou sant ou rete sou li. Paske li pa gen pèsonn ki pran ka l an konsiderasyon. N ap mande w jete yon rega de pitye sou li, Bondye. L ap soufri, li gon pwoblèm de san, li gon pwoblèm, Seyè Dye Toupisan, destoma, li soufri dilsè destoma, Bondye. Li pa ka manje nenpòt bagay, li gon rejim l ap swiv, Seyè. Si l manje a dizè, li pa ka manje pita ankò. Se pou yon ti bagay lejè pou l pran. M ap mande m aswè a, Seyè, èske w pa gen pyès an rezèv, alelouya, nan lestomak la, Bondye? Èske w pa ka chanje, amèn, chanje lestomak la, chanje pyès la, Bondye? Li soufri nan ren, li gon pwoblèm nan tay, li gon pwoblèm jenou, jenou an pa ka repliye, Seyè. Èske w pa ka mete likid la ki pèdi a nan jenou an, Seyè? Ou kapab, ou pa chanje. Ansyen wòch la, ou menm ki te la, ou menm ki la, ou menm k ap la, li menm ki gon jèm k ap flannen nan vant li, jèm nan pa ka rete. Èske w pa ka fikse jèm nan, Bondye, pou vant la kòmanse ap monte e pou tout moun k ap gade li e yo ka santi Bondye te pase wè li, Bondye te vizite l? Alelouya! Aswè a, Seyè Dye, gen moun ki bezwen vizit ou, gen moun ki bezwen mo nan men ou. Ou kapab. Dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus. Nou sot li nan Apocalypse, chapitre 5, ki montre la grandeur de Jésus, ki montre le pouvoir de Jésus, ki montre l'autorité de Jésus, ki montre la puissance de Jésus. Ce Jésus qui salué par des anges de myriades et de myriades, des milliers et de milliers, et que le ciel, les 24 vieillards, les anciens, se prosternaient et adoraient l'agneau, adoraient le lion de la tribu de Juda. Et ce Jésus qui, après avoir constaté le plan de la création qui brisé par l'ennemi, e m pa konnen kòman konferans lan te ye nan syèl la, pou yo te kapab detèmine la façon dont le ciel pral pwosede pou repare la brèche, à savoir, dans le jardin d'Éden, gon atak ki lanse, atak sa pote kòm rezilta Adan e Èv soti nan jaden an. E n ap imajine pandan Adan e Èv ap soti nan jaden an, kesyon n ap poze nou menm, kote yo pwale? Paske se premye kote yo konnen. Se la a kreyasyon an fèt, Adan nan jaden an, Èv vin jwenn li, se premye pòs yo genyen. Men ènmi an ki jete yon semans de dezakò, yon semans de dezinyon, e ki travay an se sans ke mesye dam yo al kache lwen des arbres du jardin. Au cours de la nuit, ils entendirent la voix de l'Éternel Dieu qui parcourait le jardin vers le soir. Ils se cachèrent loin de la face de Dieu. E finalman, Letènèl met mesye dam yo deyò nan jaden nan yon britalite, nan yon sovajri. Lè n di sovajri, m vle di yon cheriben avèk yon epe nan men l epi ki pouse do mesye dam yo mete deyò. W ap imajine Adan e Èv ki pwale e ki bò. Pandan yo pwale, latè soulve kont yo, paske latè pwodui dè wons e dè zepin. E mesye dam yo nan di. Men lesyèl ebranle devan chòk sa a. Kòman l ebranle? Paske lòm, li rete kòm garanti de la kreyasyon. Lòm rete kòm inisyal de la kreyasyon. Paske lòm pa kreye pa lapawòl sèlman, lòm kreye pa twa eleman distenk. Swa lapawòl, swa le materyèl, swa le souffle de Dieu. Avèk sa, lòm siperyè a pyebwa, lòm siperyè avèk bèt yo, lòm siperyè a Lisifè, paske lòm se la créature de Dieu, e se sèl kreyati ki touche l'affection de Dieu, à savoir, Dieu dit, faisons l'homme à notre image et selon notre ressemblance, qu'il domine sur les poissons de la mer, sur les oiseaux du ciel, sur les bêtes des champs et sur tout le bétail. Avec de telles autorités, syèl la konsevwa de telle valeur pa ka idantifye à la poussière. Il a fallu que Bondye repare la brèche. Kòman l repare l? M pa t temwen nan reyinyon an, men m ap imajine syèl la k ap etidye dosye a, kòman yo pral pote lòm sekou. Anba a, kote ke lòm, m ap imajine Adan k ap konstate la mort d'Abel, sa vrèman dechiran. Enben, syèl la vin avèk rezilta. Petèt nan reyinyon an, m pa konn konbyen kesyon ki te poze, m pa konn èske gen yon cheriben ki te di l ap desann. E le syèl petèt di l pa gen konpetans ase. Yon serafen di l ap desann pou al repare brèch la, men l pa gen konpetans ase. Men le Fils de Dieu, l aksepte pou l desann jiskanba e pou l vin repare brèch la. E si w swiv nan Levanjil selon Sen Matye, chapitre 4, e pandan le Fils de Dieu descend dans le désert, la Bible dit en Matthieu 4, Jésus fut emmené dans le désert après avoir jeûné 40 jours et 40 nuits. Le tentateur s'est approché, lui dit : Si tu es fils de Dieu, ordonne que ces pierres deviennent des pains. Jésus lui dit : L'homme ne vit de pain seulement, mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. Satan le dyab sèvi de vèsè nan Bib la, nan Sòm 91, li di li, ou mèt lage kò w anba, ou p ap gen anyen, paske l ap ba zanj yo lòd pou pote w nan pla men. Li di, li ekri tou, ou pa gen dwa tante le Seyè Bondye w. E twazyèm gòl la ke le Seyè ba li, lè l montre l les royaumes du monde et leur gloire, li di, si seulement tu prosternes et m'adores, je te les donnerai. Ebyen, le Seyè, li di li, arrière de moi, Satan, car il est écrit, Tu adoreras le Seigneur ton Dieu et tu ne serviras lui seul. E sa ban m dwa pou m di aswè a, sa k pase nan jaden an, li pa ka pase nan dezè a. N ap voye di ènmi an, sa l te fè nan jaden an, li p ap ka fè l nan dezè a. Enben, se konsa travay la fèt. Reparasyon an posib. Jezi pran nesans. E a la nesans de Jezi, pou vin jete baz. Avan menm la naissance de Jésus, m ta pran le comportement de Jean-Baptiste, ki parèt dans le désert de la Judée, ap salye Jezi de loin. Kote Jean-Baptiste kanpe dans le désert, li di, Moi Jean, je vous baptise d'eau pour vous amener à la repentance. Mais il vient après moi, quelqu'un dont je ne suis plus digne de porter ses souliers. Lui, il vous baptisera du Saint-Esprit et de feu. Li anonse l'arrivée de Jésus. Li anonse reparasyon an. Li anonse syèl la pran manch la. Li anonse machin nan, li gon bon chofè sou li. Li anonse avyon an, li gon bon pilòt sou li. Li anonse motosiklèt la, li gon bon siklis sou li. E finalman, Jezi desann. Pandan Jezi desann, li pran nesans. À la naissance de Jésus, Ewòd avèk tout Jerizalèm, yo soulve pou devore anfan sa a, pou kraze plan an, men yo pa kapab paske se depi dans le ciel li fèt. Malgre manèv, malgre demach, les mages d'Orient secoués par l'arrivée de cet enfant. Et la histoire a rapporté que les mages d'Orient apportaient trois éléments comme symbole. Yo pote lansan, symbole de sa divinité. Yo pote lò, symbole de sa royauté. Yo pote la myrrhe, symbole de ses souffrances. E lè yo parèt, yo adore l e yo depoze nan pye wa sa a. E wa sa a ki te pran nesans, li pa rete kòm bebe sèlman. Kòm jodi a nou menm k ap fè istwa, nou ta non sèlman fè listwa, men suiv les processus de l'histoire. Sa vle di, nou pa rive lè pou nou rete nan anfans Jezi sèlman, asavwa chak 24 desanm pou n ap fete fèt la kòm payen ap dekore, kòm payen ap banboche, kòm payen ap jwi, men nou menm nou pran nesans la kòm yon pwosesis. Nou soti nan nesans la, nou gen nan memwa, nou p ap fè tout estravagans sa ke payen ap fè a, paske nou menm, se pa nesans la sèlman nou genyen, nou gen plis ke sa. E lè nou soti nan nesans la, nou pran ministè Jezi a, k ap pase bò lamè de Galile, k ap sanble yon nwayo disip pou met men nan travay la. Sa vle di nou pa ret nan nesans sèlman. E si mwen avè w nou ta ret nan nesans sèlman e nou pa chanje klas. Paske jodi a, nou pa gen yon Jezi nan krèch. Nou gen yon Jezi pwisan. Nou gen yon Jezi ki responsab le pwoblèm de limanite. Si l bebe, l pa kapab. Si l ret nan krèch la toujou, l pa kapab. Imedyatman n sot nan krèch la, nou tonbe nan ministè. Lè n sot nan ministè, nou tonbe nan arestasyon swivi de krisifiksyon. Men sa yo nou gen yo kòm memwa, men n pa ret la toujou. Paske Jezi sa a, e ki te arete nan jaden an, Jezi sa a e ki te mare, ki te krisifye a. Li sot nan krisifiksyon an e l tonbe nan rezirèksyon an. E sa fè nou santi e plan li trase, plan total, plan reyèl. E ki ba kretyen an yon otorite pou l mache sou latè, paske travay la pa t ret nan wout. Pandan n ap panse a la mort de Jésus a, nou pa ka ret chita nan lanmò a kòm payen yo k ap fè figi yo fennen, kòm payen yo ki gon manje espesyal pou yo manje. Kretyen gon lòt bagay devan n, kòm payen yo, jou sa a, si yo pa manje pwason, yo domaje. Nou pa ret la nou menm. Se kretyen evanjelik nou ye. Nou pa esklav pwason, nou pa esklav lanmori. Nou manje sa nou jwenn, paske nou menm, nou soti kò nou egzijan, nou soti kò n nan tradisyon. Paske jodi a, li lè pou legliz pran imaj evanjelik li, pou l soti nan tradisyon, pou l soti anba vye soup joumou, men pou l tonbe nan Jezi k ap retounen byento, pou n pa esklav vye soup. Paske gen anpil moun, li tèlman esklav vye soup la, si l pa fè soup la, l santi se pi movèz ane ke l pase. E m ap di w sa, ou gen dwa pa fè soup la, men Bondye ka repwoche w pou l di w, leve rad ou pou l wè, èske vant ou gen mak operasyon? Ou pa bwè soup, se vre, men w pa rantre lopital. Ou pa bwè soup, se vre, men konbyen fwa pye w kase? Ouvè zye w pou w konprann reyalite Bondye a. Esklav vye soup, esklav poul. Gen pwotestan, l esklav, s on tradisyon. Malgre l legliz la, men l gon san payen nan li toujou. Tankou nan peryòd sa a, si l pa manje bètrav, li pa bwè sòs pwa blan, li pa manje lanmori. Se dekole ak payen, paske nou pa gen menm vizyon. E lè w se kretyen, w se yon lòt pèp. E se pa mwen menm k ap vin di w li pa yon eksè de langaj. Li nan Bib, pèp Bondye a pa janm gen menm emosyon avèk payen. Si m ta vle ale ann Ejip, m t ap di Izrayèl, abite a Gozenn. Nan nwit ou anj destriktè a ap pase, nan tout mezon Ejip gen rèl, men kote Izrayèl ye, menm yon chen pa jape. Sa ta dwe rete pou nou kòm yon reyalite fondamantal. Se kretyen nou ye. Nou pa t gen dwa manje menm manje a payen nan menm jou. An nou dekole de tradisyon. E se tradisyon sa k ap gate levanjil la. E ki fè levanjil la vin sanble yon kò san zam. Nou pran twòp bagay nou asosye avè l. Paske levanjil la li trajektwa. Nou pa konprann si levanjil gon trajektwa. Tout moun konnen n ap etènèlman chita anndan 4 mi. Men gon pwosesis ki di trè byento gon klewon ki va sonnen, gon twonpèt ki va retanti pou kretyen al lakay yo. Moun ki esklav asanble, moun ki esklav legliz, moun ki esklav konstriksyon, y ap rete kòm esklav konstriksyon. Legliz la pwale, y ap toujou rete anndan konstriksyon. Men nou menm ki swaf le retour de Jésus-Christ, kòm li di nan Apocalypse chapitre 22, celui qui atteste ces choses dit, je viens bientôt. E Jan kriye, Amen, viens, Seigneur Jésus. Se rèv nou sa. Latè san gou. Tout nèg ki byen sou latè, yo mèt rete, yo mèt banboche, y a rete pou jwe avèk Temwen Jewova ki pral separe kay. Men nou lè kretyen k ap tann la trompette sonnante, kòm se deja di nan Epître de Paul aux Thessaloniciens, et à la voix d'un archange, au son de la trompette de Dieu, les morts en Christ ressusciteront premièrement, et nous les vivants qui serons restés, nous serons tous ensemble enlevés sous les nuées. Aller à la rencontre du ciel. C'est notre perspective. Nou pa vini pou n esklav ale retou e monte desann. Non, n ap tann yon siyal nou menm. Si lèzòm ap tann peyi chanje, nou menm n ap tann la trompette sonnante. Si lèzòm ap tann sak diri desann, nou menm n ap tann cheriben an, n ap tann akanj la pou l retanti vwa li, epi pou mò an Kris yo. Nou menm ki gen konsiy, nou menm ke lesyèl mete nan nou menm yon enstalasyon e ki lye avèk Kris, menm jan eklè a l ap parèt de loksidan, epi lè kout eklè a fèt, epi radyo a krake, enben se konsa nou menm tou, ke depi lò n aksepte Kris kòm Sovè nou, gon enstalasyon k fèt anndan nou, e se enstalasyon sa a ki va bay dwa, lè Kris va parèt dan lèzè, n a monte sispandi. E sa ban m dwa pou m di aswè a, gen moun, legliz ap anlve, y ap toujou kontinye vin legliz toujou, wi. Paske se esklav asanble yo ye. Anlèvman ap fèt nan nwit la. Nan demen maten, gen tè k ap file liv lekòl di dimanch yo pou vin fè. Yo esklav asanble, yo tchoul asanble. Legliz ap anlve, epi gen k ap pare pou vin chante Grandye nou te benisan, wi. Y ap al chante la Temwen Jewova yo. Men byeneme dan le Senyè, lè n ap swiv Jezi sa a, li soti nan krisifiksyon an, epi l resisite, malgre siveyan dè sòlda women, malgre manèv lajan anba, yo pa ka bloke pwosesis la. Se te yon tan pou. Yon tan pou l te nan tanp la ap frape lè farizyen avèk de kesyon twoublant. Yon tan pou l ap pase bò lamè de Galile. Yon tan pou l ap fòme disip yo. Yon tan pou l ta pran mesye yo epi pou l fè nèg yo pase nan lamè a, al ba yo eprèv lè 4 vèy de lanwi, pou lamè a mannyè vibre yo, pou yo ka sanble yon bagay. E yon tan pou l te kanpe nan Actes des Apôtres chapitre premye, pou l ap ba yo dènye enstriksyon. E nan dènye enstriksyon sa a, nèg yo tèlman ebranle, Nèg yo poze yon kesyon nan reyinyon sa a. Lè Jezi kòmanse ap eksplike de gwo bagay, e nèg yo sispèk Jezi sa pa menm avèk Jezi yo te konnen mache ansanm nan, Jezi yo te konnen miltiplikasyon de pen an, Jezi yo te konnen nan kalme latanpèt la, Jezi yo te konnen nan rezirèksyon de la fi, e la, e, e le fi de la veuve Naïn nan, rezirèksyon de la fi de Jaïrus la, rezirèksyon de Lazare, langaj sa chanje. E legliz dwe konn pwosesis la pou n pa esklav, menm jan payen kounye a, li mache ak kwa nan lari, tout kote l fon ajenou, ap fè grimas. Nou menm se pa nan kwa sa nou ye nou menm. Nou pote yon kwa, kwa fin pase deja, nou gen imaj la, nou gen anblèm nan, nou gen senbòl la, nou gen memwa, n ap tann yon lòt bagay bokou pli pwofon k ap peye enpo. Menm jan mwen avè w nou mizerab, Jezi voye Pyè al nan lamè a pran yon pwason, pran yon pyès monnen nan bouch li, li di Pyè peye pou ou, peye pou mwen. Jezi te tèlman limite par les possibilités matérielles, Jezi rive lè pou l al glorifye dans l'évangile selon saint Luc chapitre 19. Li pa gen posiblite pou l ta glorifye dans les rangs des Césars, dans les rangs d'Hérode, dans les rangs des grands de la terre. Jezi kòmande mesye disip yo pou al detache yon bourik, al prete bourik la pote pou li. Jezi ap antre a Jérusalem, se yon bourik prete. C'est-à-dire qu'il est le témoin de la création. Toutes choses ont été faites par lui et pour lui. Et ce Jésus ke n ap deklare nan Apocalypse chapitre 5, gade pouvwa li, des myriades d'anges ap salye l. Men l aksepte pran nesans nan pauvre étable, kote bourik yo ap ranni pandan tout lanwit, manman n pa gen repo. Non sèlman l pa gen repo, men l pa ka respire odè e matyè bèt yo. E lè Mari ap rive nan otèl la, chèf otèl la di, pas de place. Pa gen plas pou kiyès? Pou le roi des rois. Pa gen plas pou celui qui marche sur les eaux. Pa gen plas pou celui qui change l'eau en vin. Pa gen plas pou kiyès? Lui qui purifie les lépreux. Pa gen plas pou li. E l aksepte sa. Men ou menm ou oblije. Ou wè jodi a levanjil la, se yon kesyon de onè, yon kesyon de plas, yon kesyon de grad. Grad domaje moun. Gen moun depi yo fin ba l grad la, li pa ka lapriyè ankò. E n ap mande akè yo, responsab disiplin yo, pandan y ap fè disiplin nan, pou yo kenbe Bib yo nan men yo. Pou yo pa esklav disiplin nèt, men pou yo konnen yo vin legliz tou. Pandan y ap fè lekti a, pou yo Bib yo nan men yo ap wè lekti a tou. Pou akè yo konnen yo se de pèsòn. Yon pèsòn k ap bay disiplin nan asanble a, men yo se yon pèsòn ki vin legliz tou. Lè y ap lapriyè, pou yo lapriyè tou. Yo pa fè tout sèvis la kanpe sou pye yo tankou yon bwa fizi, men pou yo kanpe ap lapriyè, pou yo patisipe nan sèvis la tou. Paske nou rive nan yon sitiyasyon pou tout moun tranpe, paske gen moun li la pou sèlman met moun nan disiplin, men l pa patisipe. Li vin nan legliz la dan griyen, l al lakay li dan griyen. Men se pou sitiyasyon an fèt nan sans pou tout moun tranpe, paske nou rive nan yon sitiyasyon ke chak moun dwe pran pòsyon pa l la. Petèt pandan l kanpe a kòm akèy, sa predikatè ap di a, se mo pa l la, se nòt pa l la, se pyès pa l la k tonbe, pou l gentan akeyi l pou l al lakay li. Pandan nan akèy la, l ap fè disiplin nan, li posib pandan l kanpe a, li ka gen yon chagren nan kè l k ap ravaje l, men predikatè ap pale avè li, li pa gen tan nan ranje moun, nan met moun chita. Alò men nòt pa l la tonbe, men l pa gen tan. Nou di l se pandan l ap fè akèy la, met Bib li anba bra l. Paske gen vèsè ou ka pa konnen, rechèch ou ka pa ba w dwa pou jwenn vèsè sa a, men gen moun k ap fè rechèch. Gen moun k ajenou, gen moun avan l dòmi, li gen yon pòsyon dè Sent Ekriti pou l li. Gen moun k ap fouye. E gen de vèsè, lè moun nan di w l, ou sezi, ou mande èske vèsè sa a nan Bib la? Gen moun k ap fè rechèch. Ebyen, li nesesè aswè a pou ke nou menm k ap mache ak Bondye, fè pwovizyon. Pa kite pyès grad, pa kite pyès plas vin fè w twòp. Kèlkeswa plas yo ba ou a, li ka domaje w wi. M te rive nan yon kwazad, m ap gade yon seri de disiplin, yon seri dakèy. Yo sèlman la pou ranje moun. Lè moun ap lapriyè, yo kanpe. Yo kanpe nan pòt la tankou bwa fizi. Yo p ap lapriyè tou, je yo kale, yo move, ap anpeche moun antre. Yo pa patisipe nan sèvis la. Gen youn m rele l, m di dyak sa, bon apa depi m vin la m pa janm wè kote w priye mon frè. Li di, frè m, m priye wi. M di non m pa wè, bon kot bib ou, kot liv chan ou, ou vin legliz? Apa sa akèy sèlman w ye, apa se disiplin sèlman w ap fè, kote liv chan ou? M di monchè si se vye grad sa ki fè ou pa konn sa k rele vin legliz, remèt nèg yo vye grad yo, vin legliz nou tande mon frè. Paske grad plas se bagay ki domaje moun wi tande. E zafè legliz, avan w ta ban moun yon grad, avan w ta ba l yon plas, ou ta kite l maleyab nan levanjil la, ou ta kite gade motè levanjil la pase sou biskèt li. Ou pa ba l plas la paske se zanmi w, se nèg pa w. Paske gen yon nèg pa w ou ba yon grad, ou domaje l, li pa ka lapriyè ankò non. Gen de kote gen nèg gen maladi chita sou chè, menm si l p ap fè anyen fò l sou chè. Fò l sou anlè, ou konn sou chè a gen yon ti anlè, gen yon ti wotè anplis. A li bèl vre, lè yon nonm sou yon twòn konsa, lè yon nonm sou yon chè konsa, lè yon nonm yon ti kras pi wo ke asanble a. Pandan l ap di sa, li bèl wi, zòdi. Men kite nou di w tou, si grad sa, plas sa vin jwenn ou, san w pa t gentan pase nan moul ka Bondye, bon, ou domaje wi. Ou domaje, monchè. Alò, yo gentan fin mete w nan otè pou desann ankò? Non, monchè, ou p ap lapriyè, w ap fè ti priyè kanpe, met men nan figi, e pran pòz chita sou ban, bese tèt, e met jenou atè pou lapriyè, tande, mon frè. Si se vye grad sa ki fè w pa ka met jenou atè, remet vye grad la epi met jenou atè pou lapriyè. Paske talè la, tout nèg pral remet grad yo. Paske grad la, gradè a, chèf gradè a pral vini. Pou ke tout nèg pral depoze. Nèg ki gen laglwa, se li sa l di se sa, li pa tande moun. Gen nèg ki domaje wi. Sa l di a e li l ap fè wi. Menm si w te ba l konsèy wi. Sa terib. E pa bliye, Bondye sèvi a moun li vle, e l mande pou n gen yon zòrèy atantiv pou n tande moun. E se sa ki fè echèk nan sosyete, sa k fè echèk nan fanmi, sa k fè echèk nan legliz, moun ki pa tande moun. Menm si w tande de plizyè moun ap poze kesyon, sa l di a l ap fè. Sa domajan, sa se yon maladi, sa se yon viris. Paske si Bondye tande, se Bondye l ye, li pa bezwen moun non, men l di an nou fè. Il dit faisons, Dieu est son coopérant. M konnen gen kèk pè de fanmi yo pa nan dyalòg, yo pa nan pale ak pèsonn. E sa m di an se sa wi, e ala chita. E non, li pa konsa. Kite m di w yon pawòl ki te pase lakay mwen. M gen 2 ti mesye yo ki gen 16 an. Epi, m wè nèg yo rele m, yo di papa nou gen yon reyinyon pou n fè avè w wi. M di o ki reyinyon sa mesye? Sa k pase? Yo di papa nou gen yon bagay pou nou di w wi. E nèg yo antre avèk mwen nan yon chanm. Pandan yo antre epi nou chita. Yo di papa, bon nou remake lè w vin sot nan peyi etranje, bon on bann moun vin la epi w ap pede ba yo bagay, w ap pede ba yo bagay, bon ou genlè pa kite bagay pou nou. M di mesye, se sou lapriyè, se sou lafwa nou ye. Fò m pataje wi. E se pataj ki mete m la wi. M pa ka ap konsève bagay pou m gen sesi, pou m gen sela. Epi se pitit sòyèt m ye wi. Manman m machann dous pistach devan lekòl. Epi pou foli pran m, anbisyon pran m, m ap sanble bagay fè pil, k ap fè vè. Gen nèg, gade vyann fè vè nan frijidè yo. Epi moun y ap fonksyone avèk yo pa ka manje non. Gen nèg k ap ba w lapawòl men manje pa ladan non. E pandan m ap di mesye yo sa, m ap pale avèk mesye yo, epi pou w wè kòman Bondye ap voye je sou mesye yo. Mwen menm, m pa t voye je sou yo kòm papa, nan vrè sans, moun k ap kenbe, moun k ap antase, moun k ap kadnase. Epi Bondye panse ak mesye yo. Ti mesye sa k te fè reyinyon avèk mwen an, Bondye panse avèk yo. E Bondye al fè jous nan Boston, gen yon komite k ap etidye kòman ti mesye sa yo viv. Epi yo voye kabann pou yo dòmi, yo voye dra pou yo kouvri. Se pa mwen menm mwen k achte l non. E pandan mwen menm m ap mache a avèk senbòl levanjil la, e avèk levanjil la ki ban m disiplin nan katye kote m rete a, lè m wè tout nèg ap vòlè kouran, ap monte sou poto, pran ti fil antre lakay yo, m ap fè viv avèk lanp. E tout nèg ap pase kay yo klere. E il fut un temps où m te di ou menm kretyen ou pa gen dwa nan priz vòlè kouran. Se kretyen w ye, pito limen lanp. Si w se kretyen vre ki bezwen la frechè di syèl antre lakay ou, ti priz sa, ti fil sa ki pase pa dèyè a, dekole l. M pa di sa Bondye pral fè, m p ap tolere w, men la dwati, le respè, la krent. Moun ki pa konvèti a, se nòmal pou l monte sou poto limyè a, pou l pran priz. Men ou menm se kretyen, remèt vye priz la. Ou pa gen dwa gen kouran lakay ou san w pa peye. Se vòlè l ye. E mwen menm se konsa m te ye, se yon galon gaz m t achte pou m limen lanp, sa pa ban m pwoblèm. Lè m te leve jwenn manman m nan lanp tèt gridap. M pa ka vin nan Pòtoprens, m wè nèg Pòtoprens eklere, ap eskalade poto pran limyè antre lakay yo, se kretyen men se yon bib ki nan men m, m pa gen dwa gen priz kouran lakay mwen. E nou menm n ap di peyi fini, peyi gen pwoblèm, nou tout nèt kontribye nan jan peyi a ye a. Poukisa limyè sa k ap limen lakay ou pa janm peye? Ou konplis nan eta peyi a ye a tou. Enben Bondye ki rich an mizèrikòd, lè l gade l wè mwen menm, m fè dezan konsa m pa gen kouran lakay la. Tout nèg nèt gen limyè lakay yo. Ou konn aktyèlman pandan m ap pale avè w la, pandan dènyèman m te Miami, gen yon sè Boston ki rele m nan telefòn, li di m sèvitè, al nenpòt kote w jwenn yon dèlko e pran pri l m ap voye kòb la ba ou pou w met dèlko lakay ou. Ou konnen sè achte dèlko a ban mwen? Yon dèlko 6250 wat. E pandan dèlko a fin achte pou w wè kòman Bondye gran, yo met dèlko a nan yon kontenè, epi dèlko a ap vini. Lè dèlko a vini, moun nan k pot dèlko a, lè m al kote l, e lè m rive devan l, m wè dèlko a, epi li di m, sèvitè, bon, men dèlko a wi, ou mèt pran non, y al lakay ou non. M di, men, e konbyen w chaje m? Li di non, n a wè Miami. Li pa chaje m 5 kòb. E dèlko a limen lakay mwen. Gen rekonpans pou tout moun k aksepte mache ajenou. Gen rekonpans pou tout moun ki dakò pou l ajenou, men san l pa fòse leve. E gon jou Bondye va leve w, e lè w leve, w leve, w leve nèt. E m kwè nan verite sa aswè a, ou pa ka fè tout vi w ajenou. Si Jezi te bebe, Si Jezi te òm ministeryèl, si Jezi te krisifye, si Jezi te resisite, si Jezi te pase enstriksyon a se disip, si Jezi li rive lè kote ke l pwononse ke l ap retounen, e se konsa lavi chak kretyen ye. Jezi di, ou p ap fè tout vi w ajenou an. M pa konn konbyen tan ou fè ajenou an, sa pa pwoblèm pou mwen. Men m gen kòm verite nan kè m, ou pa ka fè vi w ajenou. M pa konn konbyen tan ou fè depi w ap kriye, men m rete kwè ke w pa ka fè tout vi w ap kriye. M pa konn konbyen tan ou gon sèvyèt nan men w, w ap ranmase dlo k ap sot nan je w, men m gon lè m konnen sèvyèt sa a w ap depoze l la pou jamè, e ni dlo a p ap koule okenn kote. Men annatandan, pandan dlo ap koule a, bon kouraj. Annatandan, pandan ke kè w sere a, aksepte la volonte de Dye. Paske lè n ap swiv Bib la, gen bagay se pa kapab Bondye pa kapab non, men l vle l fè l konsa. E gen bagay Bondye vle fè, ou mèt fè demach, anyen p ap mache non. Ret anba volonte Bondye non. Se pa fanmi ou pa genyen non, se pa gwo moun ou pa genyen pou pran ka w an konsiderasyon non, men ou sou kont Bondye. E lè w sou kont Bondye a, li p ap ba pèsonn pèmisyon pou delivre w, ni fè anyen pou ou non. Paske lè w sou kont Bondye, ou se yon pyèj wi. Gen moun ki gen dwa mete kòb nan anvlòp pou pot ba ou, men lefètke w sou kont Bondye, mèt la fè l ba yon lòt moun li wi. Ou menm ki pa konprann, ou pa konprann sa, ou pa konprann mesaj sa, w ap pale lèd, ou di entèl se kouzen m wi, o li bay etranje, li pa ban m. Ou nan dòmi. E lè Bondye vle fè yon jès avè w, si w ta gen yon fanmi ki konprann si pou l fè yon jès avè w, fò w ta tchoul li, fò w ta restavèk li, fò w ta domestik li, Bondye retrase yon lòt fanmi ba ou. Bondye ba w yon lòt kouzen pi pwòp. Bondye ba w yon lòt gran frè pi pwòp e ki p ap gade w avèk aparans, avèk tout respè. An nou sèvi Bondye non. An nou adore Bondye non. Ou menm ki vin nan la famille de Dieu, ke le ciel antann pou retrase lavi w. An nou obeyi non. An nou aksepte mache les yeux fermés avec Dieu non. An nou depoze nou tout antye non. Menm jan kantik la te di, À toi mon Dieu, je me donne, je me donne tout entier. Ton amour est ma couronne, ta force est mon bouclier. Je te donne mes journées, mes succès ou mes revers. Je te donne mes années, mes printemps et mes hivers. An nou depoze nan pye Bondye non. Ou menm ki vèv, ou menm ki òfelen, ou pa gen manman, vin depoze w nan pye Bondye non. Ou menm jèn gason, ou gen yon miray devan w. E lè w gade miray la, sanble li pa gen pòt. Se yon obstak li ye, li vin pou bare w. Vin jwenn Leseyè non. Leseyè ouvri wout kote k pa gen wout. Leseyè kalme lamè, li kalme latanpèt. Ou menm k ap mache, ou dekouraje, kèk fwa w nan lari, w ap pale pou kont ou, vin jwenn Leseyè non. Dosye a nan men n wi. Sovè a di li responsab wi. Si gen kèk moun nan asanble a, se yon zanmi ki te mennen w, ou dekouraje, ou afebli, vin jwenn Jezi non. Vin retrase lavi w non. Vin rekòmanse ankò non. Ou gen lontan w ap mache, ou fè anpil eksperyans, ou li liv maji, ou kanpe nan sèk kabalistik, ou limen balèn, ou limen bouji, ou limen chandèl, ou limen lanp, men anyen pa mache. Ou bloke toujou. Vin depoze w ba Jezi non. Pa gon moun nan asanble a ki ta renmen.